mezanmi, Bon Gou Cuisine Créole. E byenveni ankò sou chanèl pa w la. E nou kontan paske nou retwouve w ankò nan yon lòt videyo pou nou fè yon ti pale ansanm. Kòm mwen te di nou, mwen te pwomèt nou, m ap fè yon videyo sou tout moun ki ap goumen pou pèdi pwa, pou retire grès nan kò, pou kase vant. Ebyen videyo sa a se pou ou li ye. E kòm nou te di nan premye videyo ke nou te fè a, e nou te pale kisa ki koz yon moun pran pwa. Si tout fwa yon moun ou pa gen pwoblèm yon òmon, e ki pa, ou pa gen pwoblèm yon òmon, ou wè w ap pran pwa, ou gen yon pwoblèm jan w manje. Se jan yon moun manje, oubyen gen moun tou ki pran medikaman, kèk medikaman pou yon maladi kèlkonk, sa vin fè l pran pwa. Nou ka konprann sa. Men si w pa gen jan de pwoblèm sa yo, rete w wè w ap pran pwa, se bouch ou ki bon nan yon seri de manje ki pa bon pou ou, ou pa ekilibre manje w ap manje, ebyen sa fè w vin pran pwa. Ebyen, li fasil pou yon moun pran pwa, men lè pou pèdi pwa a, li pa fasil ditou. E premye bagay, si tout fwa ou ta vle pèdi pwa, premye bagay k ap fè w pèdi pwa, fò w pa renmen jan ou ye a. Sa se premye bagay k ap fè w pèdi pwa. Lè ou gade w, ou wè jan ou ye a, li pa nòmal, ou rayi jan ou ye a, ou ta vle fè yon chanjman avèk jan ou ye a, sa se bagay, sa se premye bagay ke ou bezwen ki pou fè w pèdi pwa. Èske jan m ye a bon? Poze tèt ou kesyon sa a. Sa se premye kesyon ou bezwen poze tèt ou e reyalize jan ou ye a li pa bon. Si w reyalize jan w ye a li pa bon, si w reyalize jan w ye a ou pa, li pa fè w plezi, ou pa kontan, sa se premye bagay k ap fè w pèdi pwa. A la minit ke w rayi jan w ye a, ou pral fè sakrifis pou w kapab pèdi pwa. E sakrifis la tou, l ap mache avèk yon ti tan, paske fò bay tèt la, fò bay kò a yon ti tan pou pèdi pwa. Lè nou ap pale de sakrifis, kisa nou vle di? Premye sakrifis ou bezwen fè, fò omwen ou bay tèt ou omwen 1 è de tan nan jounen an pou fè egzèsis. M ka konprann gen moun ki travay bonè, ou gen dwa pa gen tan bonè, men si w vini lè zaprèmidi, si w vle pèdi pwa, fò w fè egzèsis. Ok? E fò w fè sakrifis tou pou diminye nan yon seri de manje ki bon nan bouch ou, ki pa bon nan kò a. Sa se dezyèm bagay w ap bezwen fè. Gon seri de bagay w ap oblije elimine yo nan manje ke w ap manje. E lòt bagay w ap bezwen fè pou pèdi pwa, w ap bezwen pran anpil, anpil, anpil likid. Pase kisa likid fè? Lè nou pale de likid, nou pa pale de soda, nou pa pale de ji ke yo vann nan makèt yo. Si ou ka elimine sa yo nan kalandriye w, ou bezwen elimine yo. Piga w bwè soda, piga w bwè ji y ap vann nan makèt yo, ou bezwen fè ji pèsonèl pa w pou bwè. Achte fwi, fè ji, san w pa mete sik. Ok? E youn nan bagay w ap bezwen fè ankò, w ap bezwen bwè anpil te jenjanm. Te jenjanm, jenjanm li bon pou anflamasyon, e lè w bwè te jenjanm l ap ede w pou retire enpe grès nan kò w. Epi tou, piga w pran twòp abitid pou w ap bwè dlo glase. Lè w leve lè maten pa egzanp, si w al fè egzèsis lè maten, mwen ankouraje w pran yon bon kantite dlo tyèd lè w fenk leve lè maten, rache kèk moso sitwon jon, lage ladan l, bwè san w poko manje. Fè on 30, on 45 minit, ou mache, w ap bwè dlo a, sa ap ede w boule anpil, anpil, anpil kalori. Ok? E yo di tou apple cider vinegar a, li bon anpil paske li fè moun, e li fè w pa grangou tèlman. E ou ka mete on ti apple cider vinegar nan yon ti dlo, ou bwè l tou. Sa ap ede w pou pèdi pwa. E nou ankouraje w tou, si tout fwa w ap goumen pou pèdi pwa, ou pa ka manje ta. Ok? Ou pa ka manje ta, gon seri de manje fò w elimine yo. Youn nan bagay ki nesesè anpil, anpil, anpil pou pèdi pwa, w ap bezwen manje anpil vejetab, w ap bezwen manje anpil fwi, w ap bezwen bwè anpil dlo. Mwen fè eksperyans lan avèk manman m ki te gen yon pwa ki. e li te gen yon pwa ki te depase, li pa t sipoze gen pwa sa ke li te genyen an. Mwen elimine vyann nan nitrisyon l pou yon bon bout tan, li pa manje vyann, li manje pwason on fwa konsa pa semèn, epi li manje vejetab prèske chak jou, ok, avèk pwa. Pwa ka ranplase vyann. Si ou pa manje vyann, ou manje anpil pwa, ou pa gen okenn pwoblèm. Ok? Ou bezwen fè jan de sakrifis sa yo, manje fwi, ou bezwen evite yo, fast food, jan de bagay sa yo, sa vle di gen anpil, anpil, anpil sakrifis ki pou fèt. Ou kapab pèdi pwa, men ou bezwen fè sakrifis, ou bezwen pa renmen jan ou ye a, e ou bezwen bay tèt ou omwen inèdtan nan 24 èdtan ki nan jounen an, e ou pa sipoze manje ta. Apati de 7 è, se lè ki pi ta pou ta manje. Ou pa sipoze manje apre 7 è. Apre 7 è, ou sipoze stop manje. Ok, mezanmi, se tout sa m te pote pou nou jodi an. E pou moun ki ap goumen, paske m wè, m resevwa anpil mesaj e de yon te ke m te fè ki pou ede nou retire grès nan kò a. E sa fè m santi ke se yon sijè ki enteresan, m ta sipoze pale de li plis. Mwen te santi li nesesè pou m te fè videyo sa, pou m te ankouraje w e ba w tout konsèy sa yo. Si ou fè yo, ou fè sakrifis sa yo, ou pa renmen jan w ye a, premye bagay, ou pa dwe renmen jan w ye a. Fò w santi ou pa nòmal. Sa se premye bagay. Ok, jan m ye a, m pa renmen jan m ye a, m rayi jan m ye a, m ta retounen nòmal jan m te ye avan. Sa se premye bagay ou bezwen fè pou pèdi pwa. Se la m ap rete pou jodi a, m te kontan pou m te fè ti pale sa ansanm avèk nou. Eseye sa mwen di nou yo. Si nou fè yo, nou p ap bezwen al depanse pakèt lajan nan doktè, e moun ki ap di men ki manje, e espesyal manje pou nou manje. Ou just bezwen ekilibre manje w, ou bezwen evite manje twòp vyann, m pa di nou pa manje vyann ditou, but si w te ka pa manje l pou yon bon bout tan, sa ap ede w anpil. Nou rete la, nou te kontan pou nou te fè ti pale sa jodi an. N ap rete la, n ap wè nan yon lòt videyo. Pa bliye ke nou renmen w anpil. Pataje videyo sa avèk yon moun ou konnen ki ap lite pou pèdi pwa, si w fè sa l ap ede l. Mèsi anpil. Babay e a la pwochèn.